Olre sovajri, Loko sovajri, Mechan sovajri, Mikaeli sovajri. Bon, w ap fini lekòl ou pral travay, ki bagay filozòf sa? Filozòf mwen ye zanmi m. Non frè, w ap fini lekòl ou pral travay monchè. Zanmi m mwen filozòf. Bay m ka pou sou telefòn mwen menm, w ap fini lekòl ou pral travay frè. Ban m, wè m pa gen m ap tann yon moun ap pase. M ap tann yon moun ap pase. Mwen menm m ap tann yon moun ap pase. Bon, ok. Ok, yo, m ba nou. M ba nou. Yo, misye k ap fin fini avè m la menm. Misye di w lè l fini lekòl l ap filozòf. M di misye lè n fini lekòl, n ap fini lekòl la sa n pral travay menm. Kisa w panse? Sa w panse? Mwen filozòf m ap ye mwen menm. Non frè, nou pral travay. Kòman? Bon, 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 sa w konnen, ki klas w ap fè? Sa w konnen? Sa w konnen? E, rete w pa fè mesye. Ban m bon. Misye ka konnen. Misye ka konnen. Bon, m ap fè rete. Filozòf ou di w ap ye? Wi, filozòf m ap ye. Kijan w ap filozòf? Ou fin lekòl w ap filozòf. Ou wè sa m ap di w la? E ou menm, ou di w ap ye? Ou pral travay, w ap fini lekòl pou w al travay. Men se ki klas sa fè? NS 4 monchè. Chet mesye, mesye, nan NS 4 w ap menm. Adye mesye.